Jodi a, nou vin regle yon pwoblèm ke anpil moun ki ap navige sou entènèt, ki renmen foto, gen pwoblèm. Pwoblèm nan se poste yon foto sou Instagram apati laptop oubyen òdinatè, si m vle rele l konsa. Men, pa egzanp, lè nou sou sa la, n ap gade, nou pa gen posiblite sa yo. Nou jis gen de bouton ki ban nou posiblite pou nou wè kòmantè yo e pou nou j'aime yon foto, pou nou like yon foto. Si n ap gade la, nou wè nou pa gen posiblite sa, nou jis gen de bouton. Ebyen, se yon pwoblèm ki pa konplike pou rezoud, men li jis mande yon ti demach trè senp. Alò, se kòman sa pase? Se trè senp, nou prale sou Google Chrome, jan nou wè m la, pou nou fè egzèsis sa, nou pral ouvè yon lòt paj, nou fèmen sa, epi nou wè espas vid sa n ap gade la, nou wè m pa gen anyen ki ekri ladan l. M ale nan yon espas vid, mwen fè klik dwa, epi mwen desann nan enspektè. Lè m rive nan enspektè, anba sa la, m efase sa ki ekri nan ba de rechèch la, m ekri Instagram. M lanse Instagram. Otomatikman m lanse Instagram nan bagay sa, m wè m genyen 4 bouton. Avan, pa bliye m te gen 2. Te jis gen bouton pou m j'aime nan, epi pou m wè kòmantè yo. La mwen gen 4 bouton ke m genyen otomatikman sou telefòn mwen. Lè m sou Instagram sou telefòn mwen, m kapab pibliye e fè sa m vle ladan l, kòmante e modifye pwofil mwen. M gen 4 bouton sa yo. Ebyen, nan bouton plis lan, se la nou pral gen posiblite pou nou upload yon foto sou Instagram oubyen mete yon foto sou Instagram. La, mwen menm mwen itilize Mac, mwen gen plizyè opsyon ki petèt pa, ki diferan de PC. Ok, mwen foto pa m yo nan biwo, m ale nan biwo, epi m ale nan GB foto, epi mwen ale la, m chwazi yon foto. Se dezyèm foto a m ap chwazi, m klike sou ouvrir. Lè m klike sou ouvrir, mwen wè m genyen foto a li gen sou Instagram. Men la m gen posiblite swa pou m kite l jan li ye a oubyen pou m rekadre l nòmal. Ok, apre sa m fè swivan. M kapab mete yon deskripsyon nan foto a. Mete deskripsyon m ap mete a yon lòt kote nan vil Okap. Sa se deskripsyon pa m. Ok, mwen fè l konsa. Ok, apre sa, foto a, m kapab mete yon hashtag ladan l ou ajoute yon lyen. Pou kòmanse, n ap mete hashtag. M ap konseye nou fè mete enter 2 ou 3 fwa, apre sa mete de ti pwen. Ti pwen, n ap peze enter. Apre sa, ekri hashtag la, paske le pli souvan li itil ke lè n ap mete hashtag la pou l pa deranje moun ki pral gade l la. Apre sa, nou kapab ajoute yon lyen tou. Pa egzanp, si m fè foto a Okap, Jeremi, m kapab mete l sou Instagram ou jis tape lyen an, epi l ap ba w lyen an. Ok? Apre sa, m fini, m fè pataj. Epi foto a pataje. Li sou Instagram, san ke m pa pase mizè, san ke Egzakteman, foto m nan sou Instagram. Pwosesis lan li trè senp, li pa konplike. E, bagay ki konplike pou moun fè. M ap refè l sou sa. Enspektè, m efase sa. Tape Instagram. Li ouvè, ou gen 4 bouton, ou peze sou bouton plis sa, epi ou chwazi foto w ap chwazi a, epi se si senp ke sa. M pa oblije met foto a 2 fwa. Bon, m swete ke tutoriel sa te itil tout moun, epi si w te renmen sa k fèt lan, ou make sure ke ou abòne a chèn nan, epi ou pataje l tou. Se gratwi, pèmèt yon lòt moun jwenn menm avantaj sa ou genyen pou mete yon foto sou Instagram san ke w pa pase mizè, san itilize lojisyèl, san itilize aplikasyon. Epi pwochen tutoriel la m ap fè a se kòman w kapab pwograme de pòs sou Instagram pou ke w pibliye sou Instagram san ke w pa pase mizè. Ki ap ba w posiblite pou pwograme de pòs pandan yon mwa, 2 mwa, kantite tan w vle. Epi si w te renmen sa, make sure ke ou like, ou pataje sou Instagram, Twitter, whatever. Epi let's go, al pibliye apati òdinatè w.